Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depan de lè ke nap gade videyo sa. Videyo jodi an m fè l e pou m pale n de yon sijè ki vrèman enpòtan sitou moun kap viv Lèzetazini oubyen moun ki gen pou antre Lèzetazini. E gen yon dokiman ke chak moun kap viv nan peyi sa ta sipoze genyen. E men paske nou pa konnen gen anpil nan nou ki pa genyen l tou. Asireman gen moun ki pran 200 dola pou fè l pou nou, gen moun ki pran 300 dola e gen moun ki pa janm konnen tou kijan pou yo fè l. Se yon dokiman ki rele I-94, I-94, m panse moun ki konnen yo ap konn de kisa m vle pale an. Se yon dokiman, daprè sa anpil moun fè m konprann, sa depan de eta ke w ap viv nan Etazini an, depi w gen dokiman sa nan men w, ou kapab fè kat travay, ou ka fè sosyal, ou ka fè lisans, men sa pral depan de ki kote ke, de nan eta ke w ap viv Lèzetazini an, e sa pral depan de kòman tou ou te genyen dokiman sa ki rele I-94 an, ki se I-94, ke se swa moun k ap antre Lèzetazini ta sipoze genyen dokiman sa. Gen de jan yo ba ou l, yo tou ba w aksè pou fè kat travay la avè l, gen de jan yo ba ou l tou, yo pa ba w aksè pou fè kat travay la avè l. Donk kounya la, m pral eksplike w kijan pou fè pou fè l san w pa bezwen peye moun ki pou fè l pou ou, konsa ou menm w ap kapab tcheke nan eta ke w ap viv lan si w ap ka fè kat travay avè l, si w ap ka fè sosyal avè l, si w ap ka fè lisans avè l, ou menm kounya la, ou pral tcheke nan zòn oubyen nan eta ke w ap viv lan pou konnen kisa w ka fè avè l, kisa w pa ka fè avè l. Men se yon dokiman ki enpòtan ke chak moun k ap viv Lèzetazini ta sipoze genyen. Donk kounya la mwen menm, m pral montre nou kòman pou n fè, pou nou fè l, se online, se sou paj imigrasyon Etazini an, e pa gen maji nan sa, sèlman ou sipoze konnen kijan pou fè l. So la, m pral rantre pou m montre nou kijan pou nou fè l. An nou swiv avè m, nou pa bezwen peye pou moun, nou pa bezwen peye moun ki pou fè sa pou nou, nou menm nou kapab fè l, se yon tramite legal ke li ye, dabò se otorite ameriken k ap ba ou li, se online ke w annik fè l, depi w genyen l avè l, ou gen anpil ti bagay ke ou ka fè, men lè w fin genyen l nan, sa depan de jan yo ba ou l lan, sa depan de zòn ke w ap viv lan, ou pral chèche konnen kisa w ka fè avè l, kisa w pa ka fè avè l. E an palan de sa tou, si pa egzanp ou menm ou poste pou tps, depi yo gentan di w ke yo apwouve tps ou an, e yo voye papye ba ou ki di w ke yo apwouve l, avèk papye sa sèlman ki di ke yo apwouve l lan, ou ka fè, bon m pa ka di ou ka fè tout bagay, men ou ka fè kat travay ou san danje tou, ou ka fè lisans ou san danje, ou ka fè sosyal ou san danje. Dabò li pwobab pou yo tou voye sosyal lan ba ou lakay ou, m panse moun ki pa Etazini gentan pa twò konprann tèm sa yo, men moun ki la, y ap konnen. Antouka, ann vire avè m, m pral montre n kòman pou n fè pou nou pran I-94 a san ke nou pa bezwen peye moun ki pou retire l pou nou. Ann swiv avè m. Ok, sa se paj imigrasyon, depi w antre sou Google ou ekri l, se paj legal imigrasyon, depi w antre w ap wè l, e san danje. Epi w parèt la w di get most, yeah, sa, get most recent I-94. Ou vin la, e ou di w aksepte, e ou kontinye. Epi apre sa kounya la, ou kontinye desann la, ou mete non w, pa egzanp, non pa m se Widner, Widner Daslin, m mete Daslin an la. Epi, ou mete dat de nesans ou, pa egzanp, 2 janvye, e pa egzanp, 86. E la kounya ou parèt ou mete nimewo paspò. Men la gon ti difikilte anpil moun konn ap jwenn, defwa e sa k fè yo konn peye moun ki pou fè sa pou yo. Yo mande w nimewo paspò se vre, men ou gen dwa mete nimewo paspò a li pa fonksyone avèk nimewo paspò a. Ou kapab mete gon bagay w ap wè yo ba ou nan nenpòt depi yo lage w, w ap wè yo mete alien number. Si w ta mete nimewo paspò a li pa fonksyone, mete alien number a, li petèt ap fonksyone. E si pa egzanp li pa ta fonksyone tou, si ou te mete dat e non anvan non fanmi an, w ap fon ti envèse l, paske anpil fwa e ajan imigran yo, ajan imigrasyon yo konn fè ti erè sa. Donk, n ap mete alien number a si nimewo paspò a pa ta fonksyone. M ap poze videyo a. Epi la, ou seleksyone peyi ki te fè paspò a. Alò, ou se ayisyen, pa egzanp, ou mete ayisyen. On egzanp, sa m ap fè a la, se pa bagay, men se jis pou nou ka wè. E sizanka ou ta mete Ayiti tou, li pa fonksyone, kounye a w ap mete peyi ke ou te fè paspò a. Pa egzanp, men kisa m vle di pa la. Tankou ou se ayisyen, se vre, men ou te fè paspò a Repiblik Dominikèn, oubyen ou te fè paspò a Brezil, oubyen nenpòt lòt peyi. So kounye a w ap chwazi Brezil oubyen Repiblik Dominikèn, sizanka ou wè Ayiti a pa ta fonksyone. Men nòmal, nòmal, ou mèt fè l konsa. So, kounye a la w pral fè yon ti jwe avè l, si l pa ta fonksyone, pou w jwenn solisyon an. Epi kounye a w parèt ou la, ou di next.